Malè a moun ki gen timoun lekòl ki tonbe sou videyo sa. Si w sote priyè sa, w ap regrèt. M p ap fòse w rete, men malè avè tiye pa tiye kokobe. Gen yon elèv lekòl yo gentan vann. Menm si w pa gen pitit ou lekòl, men si w gen fanmi w ki lekòl toujou, kanpe pou resevwa priyè sa pou li tande. Gen yon elèv lekòl yo gentan vann deja. Yo pral voye chèche l gran jounen ak tout inifòm sou li. E se yon kòlèg li k ap mennen l ale san l pa konnen, gran jounen. E m wè kote y ap mennen l lan se nan yon kay aletaj. E se lè l rive nan espas la l ap rann li kont se vann yo vann li yo mennen l ale. Men nan non Bondye m ap sèvi a ki kreye syèl ak tè a, kou sa p ap pase. Malfektè sa pral remèt kòb la o non de Jezi. Konekte w kounye a pou w resevwa priyè sa. Dieu de gloire, Dieu de bonté, le grand architecte de l'univers, Yeshua HaMashiach. Mwen menm sèvitè de Dieu, mwen pwoche devan majeste beni w kounye a Pè. Nan Lik 10 vèsè 19 ou di, Voici je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Kounye a dans le puissant nom de Jésus-Christ, mwen domine depi se pwisans satanik ki aranje yo pou yo gaspiye elèv lekòl sa kounye a o non de Jezikri. Nan Matye 18 vèsè 18, ou di tout sa mwen mare sou tè a li mare nan syèl la, e tout sa m libere sou tè a li libere nan syèl la. Kounye a o non de Jezikri, mwen mare mwen minote depi se malfektè, depi se mechan, depi se kote yo te gentan planifye pou yo gaspiye elèv sa kounye a la. Mwen mare men yo, mwen mare pye yo e m plonje yo dan labim o non de Jezikri. Mwen deklare depi se kote yo te gentan mare souvètman l, yo te gentan mare foto li kounye a, mwen delage yo kounye a o non de Jezikri de Nazarèt. Filipyen 4 vèsè 13, Je puis tout par celui qui me fortifie. Kounye a avèk pouvwa ou ban mwen, avèk pwisans Sentespri a kounye a, mwen deklare libète, mwen deklare delivrans, mwen deklare deblokaj, mwen Lève-toi Éternel, sauve-nous mon Dieu, car tu frappes à la joue tous nos ennemis, tu brises les dents des méchants. Mwen brize dan tout mechan k ap prepare pou yo manje elèv sa. Mwen brize dan tout mechan k ap prepare pou yo gaspiye elèv lekòl sa. E depi se paran, fanmi, zanmi ki pral tonbe sou priyè sa, k ap resevwa l, k ap pataje l kounye a, mwen deklare ke priyè sa, li fè dega kèlkeswa peyi, kèlkeswa zòn kote yo ye kounye a. O non de Jezi mwen priye konsa. Amèn. Si w resevwa priyè sa, pataje l, like li, kòmante viktwa o non de Jezikri. Si w poko abòne ak paj lan, fè sa kounye a. Ke Bondye beni w.